Se mwen ki nan vi. Sa, ey, ban m di w. E an palan de sa, ou pa pral nan jounen an? Ou ka ede m toujou, wè se mizik ki ka ede m. Kisa w ka ede m? Ou wè se Sa yo ka di. Yon silans. Yon bèl jenòm tankou w pa t ap renmen devni yon sèvitè de Dye. Tout moun ki nan lari a yo pa konnen si gon syèl a gaye, si gon lanfè a epanye. Se sa k fè yo konsa. Gad jan Sèzini bèl mezanmi. Jezi la pran pou nou, nou pa pran grenn. Mesye, antoulèka, mwen pa t vini pou nou te peye w, nou pa gen lajan. M pa t di nou pou nou peye m, m pa t gen lajan. M pale, nou pa gen lajan. Di yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale. Yo bouke imilye m al chache lavi m lòt kote. Yo di m p ap janm anyen, sa m fè pa bon pou yo. M lage pwojè m bay God la, desten m nan men l li ye. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m di se pa vre. Nou pa gen lajan, nou pa t di nou pou nou te peye w. M te di se desann m ap desann, m ap tou vin avè nou nan bout. Mesye, antoulèka, mwen pa t di nou pou nou te peye w, nou pa gen lajan. M pa t di nou pou nou peye m, m pa t gen lajan. M pale, nou pa gen lajan. Kòman ap fèt mesye? M te di nou m ap vin avè nou. Ey, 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 sa k gen la? Peye moto, m pa Sa k gen la? Peye mache moto a. Sa k gen la? Non, sa vle di, vin avè medam yo. Nou se andedan m vin avè yo, la vle di, nan sans, yo di yo ap peye moto a, bay sa. Li fò aprann met kò nou ansanm avèk nou. M ka konprann sa, ke m pa mache moto a, m pa peye mache moto a. Antouka, se nan m ap peye yo, remèt yo afè yo. M ap remèt yo, m ap remèt yo afè yo. Remèt yo afè yo. M ap ba yo kòb yo. Remèt yo afè yo, m ap peye yo. Dieudonné! Mesye a di nou monte. Nou di nou monte. Mesye a vini. Silans! Silans! Yo genlè pran moto nan men li, yo genlè pa gen kòb pou yo peye. Depi kilè ou sot avè l? Anlè, anlè, andeyò. Konbyen kòb, konbyen tan konbyen? 100 goud. Nan diskisyon sa, mèt ba demwazèl li, m ap peye sa. Ay, men mesye a 100 goud la pou ranplase l la. Epi nou konnen malfektè, nou pa konnen se malfektè non. Bann fout moun andeyò. Pa moute moto a, se pa nou retire nan biwo pou moute moto a. Bann fout moun andeyò. Manman akrena. Manman akrena. Fanm andeyò. Mwen rele demwazèl sa m konnen se kisa l ap fè la. E ya cheri sa k pase? Kibò w ye la? Ya m lakay mwen menm, èske m ap ka wè w nan ti moman sa la di m non? E w ap kapab? Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap voye adrès lan pou ou pa sms epi m ap tann ou lakay la. Men fòk ou pa pran twòp tan non, dakò? Ebyen dakò cheri, m ap tann ou. Dakò. Mèsi anpil tande matant. Bondye a remèt ou. Pa gen okenn pwoblèm. E demwazèl li pale w. Kisa w rele yo la? Kòman w rele? Rosie. Kote w soti? Nan Ivwen. Kontan? Wi? Bonswa. Bon, sa k pase cheri? Anfòm? Wi. Bon, met chita, wi, fòk ou chita. Met alèz, wi. Sa vin regle isi? M vin chache yon ti travay. Ou vin chache yon ti travay? Ou pa konn isit se 50 dola travay peye? 50 dola? Wi. Woy, m bay anpil lajan. 250 goud, wi. E ti nèg sa k bò kote w la, kote w jwenn li? Ti frè m, wi. Ti frè w? Wi, manman nou te mouri kite nou andeyò. Se pou travay ou di w bezwen? Wi. M ap tou ede w pou w ka jwenn yon moun pou w ka travay lakay ou. Se vre matant? Wi, ou dakò? Wi. Ebyen ok, chita. Bagay sa? Wi, sou li. Ah wi, chita, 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 Sa k fè w p ap chita? Ou poko fin grandi. Ou poko fin grandi. Gade chita. Men lajan ou depanse a, y ap remèt ou. Antouka, M kwè ke madanm ou chita lakay ou a tankou se yon bout mawoule si li pa gen moun ki pou travay ansanm avè l. Wi, jodi a m konn sa. Li pa gen moun ki pou travay ansanm avè l. Kòm m wè li chita sou yon chèz la, pran demwazèl la a frè l la, mennen l lakay madanm ou pou l ka al travay ansanm avè l. Dekwa ke l a jwenn yon kote pou l ka dòmi. Antoulèka, kòm mwen, jan m wè yo sal la, m pa di m pa pale avè yo, m pa bon pa yo. Si Fedora ka aksepte yo, m ap mete yo. Nan ki Fedora w ap mete m la? Gade yon zen, mesye. Moun mache anpil, wi. Ti nan semèn yo mande w si te mache. Sa ye? Ebyen, dakò, an fè sa. Men, pito ban m nimewo la, si m pa resevwa, ou mwen vin chache. Se pa sa, sinon, M rale telefòn ou yo pou m ba ou. 37 29 93. Pran timoun ou al ansanm avè w, mon frè. E ban poze w kesyon. Ant rete nan lari a oubyen al ansanm avèk mesye a, sa w pi pito? Mesye sa gen move jan. Move jan l pa depann de anyen. Senpman al ansanm avè l. Ok, matant. M panse ke m ap tou vire, wi. Wi. Ebyen, dakò. Mwen met la, mwen lòt bò. Enben, ok. A la prochaine. Rele m, wi. Ok. Mwen byen, ou menm? Anfòm, m te vrèman sonje w. Wi, mwen tou. Men w pran anpil tan, wi. Ebyen, m pa pran twòp tan non, e paske m pa konn, m pa mande w kisa w bezwen tou, m ta anvi achte yon bagay, m pa konn èske w ap manje oubyen bwè kèlkonk. Non, m pa manje, m ret Pòtoprens toujou. M ap di ok, m pral deyò epi m ap vini. Men w mèt alèz, ok? Dakò? M ap vini, cheri. Ou va byen? Wi. N ap ka moute bagay sa? Ki pwoblèm nou gen avè l? Yon ti bagay ki pa sèvis anpil epi fè pridans kenbe fè ak nou. E pa mwen, e pa mwen. Ale, ale, ann fè pi vit, ann fè pi vit. N ale. Ale, a, se konn di an mòn sa ki gen pwoblèm avè l. Bon mòn yo ye. Oh, apèn ta pral rele w al gen la pou poze men trankil men. Mwen anndan an, men nan chanm nan, chita yon bagay konsa, yon bagay cho. Yeah. Wi, antre. E se bèl la nan pye nou non. Nou antre anndan avèk sandal nan pye nou. Kite l deyò, kite l deyò, kite l deyò. Mwen antre ak sandal yo. Cheri. Bon, sa kote w te ye depi maten? Ah, se sou plas la m te ye wi. Bonswa matant. Bonswa matant. Bonswa. Kote w sot ak moun sa yo? Ba nou konsèy. Sa yo se sou plas la m te ye epi mwen rele wi paske nou pa ret lontan. Epi nou vini n ap pale epi m vin wè moun sa yo. Demwazèl la vin desann yon taksi epi m wè taksi a vle bat li pou kòb la epi m peye pou li. Epi kounye a l pa gen kote pou desann, li soti manyen mwen. Mwen m pa konn non zòn sa. Kote k tounen konsa? Mwen m pa konnen, li petèt li ka ba w plis enfòmasyon sou li. Kounye a la m vini avè l bò isit la, li di m, m te di l li bezwen ti travay. Mwen di l, li te tou fè pri avè l, se 250 goud l ap touche le mwa. Li di l kapab, kòm li tounen avè ti gason sa, kounye a m konnen m te gen makomè m t ap plenyen de mwa. Timoun te gen ki ale. Zanmi, se tonton w vin ak de moun yon sèl kou la? Pa pran pou makomè w cheri. Enben ok, dakò. Ebyen dakò, kot bebe? Bebe nan chanm nan, rele l pou mwen non. Bebe! Cheri! Wi? Pa gen manje? Gade nan kwizin nan pou wè, gen manje. Ebyen dakò. Mwen renmen ki Bonswa cheri. Bonswa. Mwen chita, chita. Non, m p ap chita. E sa, sa l ye? Non, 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 non. Pa etone, mwen chita. Alèz, mwen chita. Sa ye? Mwen byen. Se ou la, se te vin la? Wi. M Sizo soti 5 minit. Kòman w vin ranplase M Sizo? Mwen alèz, alèz. Pa t gen randevou avan avèk M Sizo m te gen randevou. Mwen se Bonswa. Kote w jwenn moun sa yo? Bon, moun yo vin la pou yo ede m cheri. Ou konnen travay yo tou. M byen kontan m pa fè anyen nan kay la ankò. Wi, m pa gen pwoblèm pou w pa fè anyen non cheri, men fò w fokis sou lekòl ou. Wi, m ale. Dakò. M ap vini, m nan chanm nan. Dakò cheri. Wi, kote nou sòti menm? Mayi mwen. Oh, ki kote peyi sa sitiye? Kote l ye? Andeyò nèt nèt. Andeyò nèt kote peyi kot cha ap rafle tou. Oh, tèt chaje. E kounya, sa nou vin fè isit? Nou vin travay? Wi. Oh, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Vini non, m al moutre nou kisa pou nou fè. Epi nou makònen, demakònen non, gad yon koze mezanmi. Wi, ou konnen pi piti. Wi. Gang di yo pou mwen.